Kot machin nan baz montre m ni. Anfèt, bon m chwazi reponn grenn kòmantè sa paske m wè anpil moun ap kritike m paske mwen fyè ke m achte yon machin, paske m kontan m achte yon machin, men anpil moun twouve ti machin mwen an raz, anpil moun twouve ke m ta sipoze achte yon pi bon machin, m ta sipoze achte yon machin ki pi chè, ann di ki pi chè, yon Lamborghini, oubyen yo ta sipoze wè m achte yon avyon pou m di ke m achte yon machin. Gad videyo sa avè m pito. Ou wè la, m se sèl grenn moun ki nan lari a la. Granm maten m leve, kote m prale? M pral travay. Nou wè sou kisa m ye? M sou yon bisiklèt. Sa vle di, lavi a mande fò w travay. Sa vle di, jodi a m sou bisiklèt, men demen m ap sou machin. Oubyen demen m gen dwa sou yon bèl moto. Èske n konprann, guys? Lavi a mande sakrifis. Pa gen anyen ou wè yon moun posede l pa travay pou li. Nou wè kèk fwa dènye a kote m te sòti? M te sòti sou yon bisiklèt. Sa vle di, nou wè avèk menm inifòm travay sa, sa vle di, kèk fwa dènye a la, se avèk bisiklèt ke m te konn al travay. M te konn al travay anba lapli avèk bisiklèt. M te konn al travay nan, ap sot travay nan solèy avèk yon bisiklèt. Nou wè jodi a la, kote m chita m ap fè videyo sa la, sa vle di, kòm ou pa wè machin nan, sa vle di se anndan machin sa m chita la, m ap fè videyo sa. Sa vle di, se sa k fè Ayiti jan l ye a. Se sa k fè anpil nan nou menm jounen jodi a, ou tande se gang nou ye. Anpil nan nou menm jodi a la, se kidnapè ke n ye, n ap fouye moun paske nou pa konn kontante avèk sa ke n genyen. Paske nou toujou ap konpare vi lòt moun avèk vi pa nou. Sa vle di sa ke Bondye ban nou opòtinite pou nou genyen an, nou pa janm kontante avè l, nou toujou ap gade lòt vi moun san ke nou pa konnen sa ke moun sa fè. Sa ke moun sa fè jounen jodi a pou l gen yon pi bèl machin ke pa m nan. Si m wè yon moun gen yon bèl machin, but m pa oblije ap vize pou bèl machin pa l la non. M ap vize avèk sa m ka genyen an. M ap kontante avèk sa m ka genyen an, paske si toutfwa nou wè moun avèk yon machin ki pi kòrèk ke pa m nan, paske l travay pou sa, mwen menm kisa mwen dwe fè? M fèt pou m fè 1, pou m fè 2, epi lè m sot nan 2 m ap fè 3. Èske n konprann? Paske vi an, se yon mach eskalye ke l ye. Ou pa ka sote 1 an pou gentan nan 50. Èske n konprann? But m ap toujou di nou ke m fyè, m ap toujou di mwen menm, pou mwen menm, paske se mwen menm ki konnen ki efò ke m fè, paske machin sa, se pa masisi ki ban mwen l. Èske n konprann? Ni tou, se pa yon moun ki rele m yon bon lè l di yo m ap fè w kado yon machin, paske m fè tout tan m Ayiti, m fè tout tan m ap viv, m pa t posede yon bisiklèt Ayiti, m pa t jwenn manman m te gen chans pou l te fè m kado l, pou l te fè m kado l. Se pa t anvi ke m pa t anvi posede yon bisiklèt lontan, men manman m pa t gen posibilite pou l te ban mwen l. Ebyen, jounen jodi a la, si m travay, m achte yon machin, m wè anpil nan nou ap di kot machin nan, e nèg andeyò se sesi, yon ti machin tou raz. Pou mwen menm, m konsidere l plis ke yon avyon, paske se mwen ki travay mwen fè l, se mwen ki leve bonè, m antre ta pou m achte l. Se pa kado yo fè m ni. Èske n konprann? Sa vle di se lajan m ke m mete deyò m achte sa n wè a. E mantalite sa m wè nou genyen an, si m te fè menm jan avè nou, nou te gen dwa menm avèk yon bèl machin la, whatever mak machin ki l te a la, m te gen dwa antre nan nenpòt magazen la m achte l. Paske kredi m t ap pèmèt mwen l. Sa vle di mwen menm, m p ap viv pou nou. M p ap viv pou m fè nou wè. Sa vle di, m gen yon fanmi ki konte sou mwen. M gen tèt mwen pou m jere. Èske n konprann? M gen fanmi pou m jere. But m pa ka fè menm jan avè nou, n ap viv pou n fè moun wè. Sa vle di m koke makout mwen kote men m ka rive. Anfèt, m ap toujou di nou sa, mwen fyè de machin mwen an. Pou mwen menm, se pi gwo machin ke m ka posede. Paske se sa Bondye ban m opòtinite pou m achte. E chak jou m leve, e chak jou m leve, m ap di l mèsi pou machin sa. Paske se yon gras. Pou nou menm, li ka pa anyen, men pou mwen, m konn kote m sòti pou m genyen l la jounen jodi an. But si kèk fwa dènye a la m te sou bisiklèt, jounen jodi a la m sou machin. Nou wè kote m ye la, solèy la cho! Pandansetan m ap friz, sa vle di machin mwen gen ti van. Èske, kòm m pa konn non, non, non. Nou konnen mwen menm se andeyò ke m sòti. Machin nan gen yon ti lè glase k ap vini. Machin nan gen yon ti lè glase anndan l, guys. Si yon moun konn non an, kite l nan kòmantè mwen. Machin nan gen yon ti lè, gen yon ti bouton ke m peze la. Se pa pou deranje twòp videyo a la, m te gen dwa montre nou ti bouton an. Li gen yon ti bouton ou peze la, li ba w yon ti lè glase. E tankou, bon, e tankou se nan glas ke m ye la, guys. Anfèt, m ap toujou di nou sa, mwen fyè de machin mwen an, se li Bondye ka ban mwen. E travay ke m travay pou li. E anpil nan nou menm nou wè k ap di kot machin nan, se menm nou menm nan k pral vòlè pou n posede bèl machin pou nou fè moun wè. But mwen menm machin mwen se yon bèl machin, mwen fyè de li, mwen renmen l, mwen travay di m achte l. Sa k pa renmen l yo, e travay pou n achte pa nou. Anpil nan nou menm k ap kritike m la, menm papa nou ki fè nou jiskaprezan la, l pa menm ka gen yon bon bouwèt pou l pouse fatra. Anfèt, mwen renmen chak grenn nan nou menm, sa k ap kritike, sa k p ap kritike, e mwen renmen nou.